misye tèlman sezi aksyon an, donk se zanmi an l ap mande eksplikasyon kisa pou l fè nan ka sa. L ap di zanmi an, nan ka sa w wè la a, nan sa w wè m pran la a, kisa w ta konseye m fè? Epi se konsa, zanmi an ap eksplike misye, monchè, jan w t ap eksplike nan tout travay w ap mache fè djòlè w gon bon fanm nan men w, Donk se sa ou vin bay moun la. Donk si m pa t ansanm avè w pou m te vin kenbe w, pou m te vin kenbe madanm ou ansanm avè w la, donk ou t ap kontinye di konsa w gen yon bon fanm nan men w. Monchè, mwen, si mwen menm ou menm, si mwen menm ou menm, kisa m t ap fè? M t ap mete fanm sa a deyò. Oke? M t ap mete fanm sa a deyò, m pa t ap nan okenn paspouki pou li. Swa w touye nèg la, oubyen ou fin touye nèg la, ou mete fanm sa a deyò. Paske si chak jou w ap mache di konsa, si w fin, w ap travay konstriksyon, w ap travay konstriksyon, epi pou yon fanm ap fè w bagay konsa, kisa w wè, kisa w wè ou menm la pou m ta fè aprè touye patnè a epi met fanm nan deyò? Misye di zanmi w pa gen de bagay pou fè la, touye patnè a, bay patnè a de twa kout mato, ou gon mato nan men w, ou gon kouto nan men w, bay misye de twa kout mato, de twa kout kouto, epi mete fanm nan deyò. Paske fanm sa pa fanm, fanm sa pa fanm pou ap sikile ansanm avè l sou moun. Se konsa, misye fin tande pawòl zanmi an, epi misye di, ban m fon ti pale ansanm avèk moun yo tou. Paske m pa ka pran pawòl pa w la sèlman, m pa ka pran pawòl pa w la sèlman, fòk mwen menm tou m kapab konnen ki desizyon m ap pran. Oke, paske m ka konprann ou di m mete madanm mwen deyò. Men si m fin mete l deyò kounya la, èske kounya la se ou menm m pral lakay ou kounya la chak jou pou m al manje lakay ou, manje madanm ou fè se ladann ou pral ban mwen? Donk ou gen dwa pral chwazi ban m nan manje w la avèk repwòch. Epi se konsa, misye pale avèk zanmi an. Zanmi an li menm li kontinye ap bay misye move konsèy yo. L ap bay misye move konsèy yo. Zanmi se mete fanm sa deyò. Donk sa vle di la, jan w ap pale a la, ou vle di m ke ou pral kontinye nan kay sa ansanm avèk fanm sa la toujou? Pou fanm sa ap fè manje ba ou. Donk ou pa janm konnen kounye a la, lè w sòti w al travay, nèg sa vin nan kay la, si se pa rès manje nèg la w ap manje. Oke? Si se pa rès manje nèg la w ap manje. Monchè m pa konseye w ditou. M pa konseye w ditou, ditou, ditou pou kenbe fanm sa a nan kay ou a. On kay se ou k ap peye l, manje se ou menm ki met manje nan kay la pou fanm nan manje, gade kòman fanm nan byen bèl, li byen gwo. Epi kounye a la pou l mennen w nèg lan kay la, vin manje manje w yo, vin woule sou tout kabann nan anndan lakay ou. Epi se konsa, misye fè kòlè, misye rale kouto a, l di l pral koupe zòrèy Eleman. Lè misye rale kouto pou l koupe zòrèy Eleman, dam nan pa vle. Dam nan pa vle patnè a koupe zòrèy misye. Donk sa vle di, si w pa vle l koupe zòrèy li, sèke w toujou renmen l. Oke? Kite m koupe zòrèy li. Si w pa kite m koupe zòrèy li, sèke w toujou vle rete ansanm avèk misye. Epi misye vini pou l chape poul li. Pandan misye vini pou l chape poul li, pou l kouri anba men misye, epi l manke pran yon kout mato anba men misye. Oke? Ou yon nèg w ap travay konstriksyon Sendomeng, w ap travay konstriksyon nan Panyòl, epi lè w leve w al travay, epi men sou sa w vin sote la, madanm ou ki avèk yon fanm nan kay la. Gen anpil nèg ki te kapab, kisa yo te kapab fè, se yo te gen dwa parèt, yo tiye fanm nan. Gen nèg ki t ap parèt, yo tiye nèg la. Men nan ka pa misye a, misye li menm li gen anpil tolerans, misye trè metrize sitiyasyon sa. Paske si misye deja mwen menm, patnè sa mouri deja anba kout kouto ak kout mato, epi mwen menm m t ap toujou konsidere fanm mwen. Oke? Se konsa, misye ap diskite ansanm avèk patnè a, misye ap fè tèt patnè a cho, l ap di misye mete fanm nan deyò, met sa pa fanm ki pou kenbe lakay ou. Sa pa fanm pou w ap kenbe lakay ou, misye kontan. Ok misye kontan. Misye kontan, misye ap vole nan tout anndan kay la la, se kòmsi m ta vle di w se loure l ap loure pou patnè a kapab touye Eleman epi pou misye mete fanm nan deyò. Donk, ki pa lojik ditou. Si w ap touye patnè a, w jis touye patnè a epi w rete ansanm avèk madanm ou. Ok? Donk, poukisa tout pale anpil sa yo? Epi se konsa fi a ap di cheri padone m, sa k te pase a se yon erè l ye, m pa fè anyen avèk nèg la, ou pa bezwen touye m pou granmesi, sesi sela, donk ou pa bezwen.